Èske yon kretyen ta dwe parese? Bonjour, bonsoir à tous. Mwen salye nou dans le nom de Jésus. Kite m sezi okazyon sa a tou pou m salye espesyalman moun ki abòne avèk chanèl la e sila yo osi ki pral abòne avèk chanèl la. Deja nou swete ou byenveni sou Evens TV AG. Non pa m se Evens Joseph. Nou kontan pou nou fè ti pale sa avè w, menm jan ke nou di l nan kòmansman, èske yon kretyen ta dwe parese? Yon moun ki se kretyen, se yon moun ki, m ta kapab di w, ki ap swiv Jezi. Se yon moun ki remèt li bay Jezi. Se yon moun ki gen yon mach a swiv. E ki gen Jezi kòm modèl li ke l dwe swiv. Donk, èske yon kretyen dwe parese? Donk, nou pral kòmanse, la nou pral wè tou, èske yon kretyen ta dwe parese ou non? Nou prale nan Matye chapitre 16, alò Mak, nou prale nan Mak chapitre 16, vèsè 15, kisa l di? Puis il est dit, Allez par tout le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création. Donk, se sa ke Jezi te di avèk disip yo, 11 disip li te voye yo. Li te di yo, Ale patou sou latè anonse bòn nouvèl la bay tout moun. Donk, grenn vèsè sa a montre ke yon kretyen pa dwe parese. Paske, dabò Bondye voye nou, Jezi voye nou, ki sa l ye, se pou anonse, preche la bòn nouvèl Kris la. Donk, se yon kontinite nan travay ke Jezi li menm li t ap fè a. Pou ki sa k fè m di se yon kontinite, se paske travay la te kòmanse fèt deja. Ki fè m di se yon kontinite. Sa vle di ke yon kretyen pa dwe parese. Paske travay yon kretyen se fè evanjelizasyon, se preche bòn nouvèl la, se preche moun pou yo kapab vin konnen Jezi kòm sovè e mèt yo. Donk, nan grenn vèsè sa a, nou kapab soulinye 3 bagay, 3 rezon nou ta kapab di ki pèmèt ke levanjil la nou dwe preche, nou pa dwe parese. Premyèman, nou dwe konsidere bòn nouvèl la kòm yon obligasyon. Anonse bòn nouvèl la kòm yon obligasyon. Antanke kretyen, nou dwe pran nouvèl la, alò levanjil la kòm yon bagay ki plis priyorite pou nou, pou nou preche lòt yo, sila yo ki pa konnen levanjil la. E dezyèm bagay lan, se anonse nouvèl la pou tout, pou moun pa kondane sou kont nou. Ou wè li? Pou moun pa kondane sou kont nou. Paske si nou ta prale nan vèsè 16 lan, m ap li l an kreyòl ki di, moun ki kwè, ki kwè epi ki resevwa batèm va delivre, men moun ki pa kwè va kondane. Tande byen. Poukisa ki fè m di, anonse yo bòn nouvèl la pou moun pa kondane sou kont? Moun nan ka toujou kondane, men l p ap kondane sou kont nou lòske nou ba l nouvèl la, si l pa aksepte l, sa se nan li menm. Si l pa aksepte l, sa se pwoblèm pa l, paske se li k pa aksepte l, la a l pa ka kondane sou kont ou. Paske ou menm ou fè travay ke w dwe fè a. Se sa k fè yon kretyen pa dwe parese. Twazyèm bagay la, anonse bòn nouvèl la pou plis fasilite travay la. Si nou ta kontinye li an kreyòl nan menm pati sa a ki se vèsè 17 la, li di, moun ki kwè va fè anpil mirak, y a chase move lespri nan non mwen, y a pale lòt lang. Oke? Moun ki kwè yo ki sa? Yo ka chase move lespri, yo ka fè anpil mirak. Donk, tout bagay sa yo se bagay ki kapab fasilite travay Kris lan antanke kretyen, ou sipoze anonse bòn nouvèl la. Sa pwouve ke nou pa dwe parese, nou dwe fè tout sa ki depann de nou pou nou preche bòn nouvèl la, pou nou fasilite travay Kris la. Paske lè nou fè travay, se jan de travay sa yo, sa pèmèt ke nou rale plis moun nan wayòm Kris lan. Nou rale plis moun pou vini fè travay Bondye a. Lè sa, li plis bon pou nou menm k ap fè travay lan tou. Paske la, n ap wè kote Jezi te konpare nou avèk yon pye rezen. Li di Jezi, Bondye se moun k ap okipe pye rezen an. Li menm li se pye rezen tout bon. E branch yo senbolize nou menm ki resevwa bòn nouvèl la deja. Ki sa k pase? Lòske gen yon branch ki pa donnen nan pye rezen an, moun k ap okipe pye rezen an ki se Bondye, li koupe branch sa yo. E sa ki donnen yo, li, sa ki donnen yo, li netwaye yo pou yo kapab donnen plis. Donk, kisa nou vle fè w konprann? Lòske w nan levanjil, ou se yon parese, ou se yon moun ki pa fè travay Bondye, ki p ap fè evanjelizasyon, donk, ki p ap mache anonse bòn nouvèl la, ou se yon sòt de branch ki pa donnen. E kisa yo di avèk branch sa yo ki pa donnen an? Yo koupe l, yo mete l sèch, kou yo fini pou yo pase l nan dife. Donk, yon moun ki nan levanjil ki irèskonsab, yon moun ki nan levanjil, m ta kapab di, ki p ap fè anyen, ki pa pran responsabilite l antanke kretyen pou anonse bòn nouvèl la, donk ou s on moun ke, ki pral tonbe nan lanfè. S on moun ki pral fini nan dife. Paske levanjil la se yon obligasyon, menm jan m di l nan 3 pwen ke n te soulinye yo. Levanjil la se yon obligasyon pou nou preche la bòn nouvèl. E tout moun ki kwè yo, kisa k ap pase? Yo va delivre. Yo va delivre anba tout mal ki nan lemond. Paske nan mond sa ke n ap viv lan, si yon moun ou pa gen Bondye nan lavi w, monchè, ka fè w ap koule ama. Paske ou p ap kapab reziste anba tout bagay ki nan lemond. Donk, pou reziste, se aksepte Jezi nan lavi w antanke kretyen. Nou gen anpil travay pou nou fè. Youn nan bagay mwen te kapab soulinye ankò, nou dwe preche labòn nouvèl la bay tout moun ki pa konnen n yo pou retou Kris la kapab rive, pou lafen an kapab rive pi vit. Paske, si nou ta ap li nan Matye chapitre 24, vèsè 14, men kisa l di? Fòk yo gentan mache bay bòn nouvèl peyi kote Bondye wa a, toupatou sou latè pou tout moun ka konnen, tande mesaj la. Lè se lè sa a atò lafen an va rive. Ou tande? Pou lafen an rive, donk fòk tout moun, fòk nou gentan bay mesaj la avèk tout moun ki sou latè. Lè sa a, lafen an va rive. Youn nan bagay pou nou soulinye, w ap wè l ba nou yon egzijans. Li di fòk, sa vle di, li bay yon egzijans avèk tout kretyen, tout moun ki konn Bondye deja. Li bay yon egzijans, sa vle di fòk nou mache bay bòn nouvèl la kote Bondye wa nan toupatou sou latè. Pou tout moun ka tande mesaj la. Ou tande? Epi l di w, se lè sa a, lafen an va rive. Youn nan bagay pou nou swiv ankò, li di pou tout moun ka tande, men l pa di pou tout moun kwè. Ok, pou nou konprann sa byen. Sa vle di, m pa m ka al fè yon evanjelizasyon patou lemonn epi m pa janm konvèti yon grenn moun tou. Sa pral depan. M ka pa konvèti pèsonn, men sa pa vle di travay mwen an pa reyisi. Dakò? Sa pa vle di travay la pa reyisi lòske, dèske moun yo tande sèlman. Ou konvèti, tanmye. Paske li di moun ki kwè yo, yo va sove moun ki kwè yo. Nan, nan, nan Mak chapitre 16 vèsè 15, vèsè 15 a kontinye ke n t ap li talè a. Donk moun ki kwè yo va sove. Sa k pa kwè yo va kondane. Donk m ka al preche epi youn pa vin jwenn Bondye. Donk sa pa vle di ke travay mwen an echwe pou sa. Paske li pa di fòk tout moun kwè. Men l di pou tout moun tande pawòl la. M ap preche w levanjil, Ou tande m ap preche w levanjil. Lè sa a, ou pa ka, ou pa ka di ou pa t tande l. Lè w rive devan Bondye, ou pa ka di ou pa t janm tande mesaj lan. E sa k fè tou nou menm tou lè nou pa bay mesaj la, nou pa fè travay nou, nou parese, sa pèmèt ke nou menm tou nou responsab. Nou responsab. E defwa nou menm antanke kretyen, menm moun ki gentan vin jwenn Kris, nou responsab yo pèdi wi. Nou koz yo pèdi. Se konpòtman ke nou aji, nou fè, nou montre yo, jan nou aji avèk yo, sa pèmèt ke gen anpil moun ou wè ki anndan legliz, se moun ki gen ti feblès. Nenpòt bagay mete yo deyò. Se moun ki poko anrasine avèk Kris. E poutèt sa nou menm antanke kretyen nou dwe pran anpil, anpil, anpil prekosyon. Donk, se pou tout moun tande mesaj lan, men se pa pou tout moun konvèti, pou tout moun kwè. Paske dèske m ba ou mesaj la, ou tande l ou pa kwè sa se afè pa w, men mwen fè travay ke m dwe fè a mwen menm. E lòske nou, nou ale nou preche levanjil la bay tout nasyon sou latè, al toupatou kote tout moun ye, nou bay nouvèl sa, donk lè sa, lafen an va vini. Donk se youn nan bagay ki montre nou ke sa k fè mond sa poko rive nan bout li, se paske levanjil la poko fin preche. Yn fwa ke la bòn nouvèl de Jezi Kris, levanjil Kris la, li pre, li preche patou le mond, lè sa a, lafen an va rive. E nan Matye chapit, alò Mak chapit 10 vèsè 29, 30, Jezi di yon bèl bagay, yon gwo pawòl ki di, Jezi reponn li, Sa m ap di nou la a, se vre wi, nenpòt moun ki kite kay papa l, kay li, osinon frè l, osinon manman l, osinon papa l, osinon pitit li, osinon jaden l, pou sèvi mwen ak tou ak pou sèvi bòn nouvèl, sèvis bòn nouvèl la, moun sa a gen pou l resevwa depi kounye a, nan tan sa a, 100 fwa plis sa l te kite kay frè, sè, manman, pitit, jaden, ansanm avèk tout kalite pèsekisyon. Epi, nan tan k ap, depi nan tan k ap vini apre sa, li gen pou l resevwa lavi ki p ap janm fini an. M ap li dènye vèsè a ki se 31 an. Alò, wi, m ap li 31 an. Men, dèyè anpil, anpil nan moun ki devan m, devan yo va rete dèyè, anpil nan moun ki dèyè yo va pran devan. Alelouya. Donk, se youn nan bagay ki pou montre. Li di, e se menm jan nan Matye, Mak chapitre 16, a kontinye ke nou te li a, li te di ke moun ki kwè yo va delivre. Donk, yon moun ki kite, ki kite tout sa w posede, ou kite manman, ou kite frè, ou vin jwenn Bondye, donk se yon bagay ki ekstraòdinè. Non sèlman w ap vin, w ap jwenn 100 fwa plis de sa w kite yo. E alafen, ou va resevwa lavi ki p ap janm fini an. Donk, tout sa yo, se fri, m ta kapab di, yon moun pral jwenn, pral benefisye, yon moun ki kite, m ta kapab di ki abandone tout sa l te genyen pou l te vin swiv Jezi. Donk, se sa k fè nou menm antanke kretyen, nou responsab. E nou dwe pran responsabilite nou an men. Gen youn nan bagay nou dwe tire atansyon ki se anpil moun ki devan yo va pran, va rete dèyè, anpil moun ki dèyè va pran devan. Sa se youn nan bagay pou nou wè. Gen anpil moun, m pa raple m kote gen Jezi di ke si nou pa vle pale, li va fè wòch yo pale. Anpil fwa gen anpil moun ki anndan legliz yo la, se vre yo kapab devan, se vre se yo ki kapab premye. Men anpil fwa, yo pa fè sa pou yo fè. Epi se yon lòt ki vini, ki fè sa l fè yo. Lè sa a, moun sa yo kapab konsidere moun sa kòm yon moun ki pran devan, epi sa k te la anvan yo, yo vin pran dèyè. Donk nou menm antanke kretyen nou dwe pran responsabilite nou pou nou pa tonbe nan jan de bagay sa yo. Mentnan youn nan kesyon ke nou ta kapab poze ankò, èske travay sa a, travay evanjelizasyon oubyen lòt travay ke kretyen yo ap antrepran, èske travay sa yo ap fasil? Se vre, nou konnen gen anpil moun k ap toujou opoze. Se la pou nou wè ke travay lan, li pa fasil se vre, men avèk lèd Sentespri Bondye, travay la ap rive fèt kanmenm. Donk, selon sa l di nan Matye chapitre 11, Matye chapitre 5, vèsè 11, eskiz mwa, vèsè 11, li di benediksyon pou moun, benediksyon pou nou lè moun va joure nou, lè ya pèsekite nou, lè ya fè tout kalite manti sou nou paske se moun pa m nou ye. Ok? Lòske w ap fè travay Bondye, w ap toujou jwenn sa. Lè w ap bay levanjil la, w ap toujou jwenn sa. Lè w ap bay laverite, w ap toujou jwenn sa. W ap toujou gen yon pakèt moun k ap opoze. E moun sa yo, non sèlman y ap kont levanjil ke w ap preche a, w ap kont, y ap kont verite ke w ap pale a, e y ap vin pèsekite w tou. E non sèlman pèsekite w, y ap bay manti, y ap bay de mansonj ki pou kapab, m ta kapab di detwi pèsonalite w. Oubyen pou kapab detwi levanjil ki nan men w nan. Lè sa a, pou nou menm, kisa pou nou fè? M ap li grenn vèsè sa a ankò, ki se vèsè 12 la. Fè kè nou kontan. Wi. Nou mèt kontan nèt paske yon gwo rekonpans ap tann nou nan syèl la. Se konsa yo te pèsekite pwofèt ki te vin anvan nou yo. Ok? Sa vle di, nan moman detrès yo, nan moman soufrans yo, nan moman y ap fè mansonj sou nou, nan moman ki ap pèsekite nou, se kè kontan. Se rejwi pou nou rejwi de sa y ap fè a. Se ri pou nou ri, se kontan pou nou kontan. Se valè pou nou pa bay avèk sa y ap di yo. Se enpòtans pou nou pa bay avèk yo. Pa okipe yo pou di bon m ap kite sa, bon m pa ka preche levanjil ankò, bon m pa ka sipòte sa moun yo ap di. Non. Lè w ap preche levanjil li gen sa. Lè w ap pale laverite, pa bliye levanjil se laverite. Pawòl la se verite. Y ap toujou kontrekare w. Y ap toujou ba ou pwoblèm. Donk e sa k fè nou menm antanke kretyen, nou dwe trè pridan. Menm jan Jezi te di, nou dwe pridan kòm sèpan. Dwe pridan kòm sèpan. Paske y ap pèsekite nou, men nou menm nou dwe kontan. Paske moun ki te avan nou yo te konn pèsekite yo tou. Pwofèt yo, yo te konn pèsekite yo tou. Danyèl, yo te lage l nan tou lyon. Elize, pèp Izrayèl la, yo te konn pèsekite yo tou. Pwofèt yo, yo te konn pèsekite yo tou. Men yo menm yo pa t janm dekouraje. 4 Ebre yo, yo te lage yo nan dife. Poutèt kisa? Poutèt verite. Poutèt yo pa t vle adore estati paske yo konnen sèl Bondye ki egziste. Se sèl Bondye yo dwe adore. Se sèl Bondye ke yo dwe met ajenou. Yo dwe pwostène devan l. Anben, kisa yo te fè? Yo te lage yo nan dife. E nèg sa yo te pran yon desizyon. E poutèt sa nou menm gen pwoblèm ki devan nou dwe kanpe pou nou pran yon desizyon, pou nou kanpe bò kote Bondye. Kèlkeswa jan sa ye, kèlkeswa sa k te ka rive nou nan preche levanjil. Paske yo di Menm lè Bondye m nan pa ta delivre m, mwen p ap pwostène devan estati an. E w ap wè, Bondye te leve, te fè yon gwo defi. E pa rapò avèk de mesye sa yo la, glwa Bondye te briye. Se vre nou kapab ap soufri, men alafen nou kapab delivre. Alafen, Bondye kapab rekonpanse nou. Men nou dwe aksepte soufrans yo kòmsi li te dous. Pridan kòm sèpan nan travay nou. Nou dwe preche levanjil la. Nou pa dwe parese. Se vre travay la kapab gen anpil pèsekisyon ladan l. Anpil moun ap chache touye w. Anpil moun ap chache pèsekite w. Yo te chache touye apòt Pòl tou. Nou pa bezwen dekouraje. Nou pa bezwen pè. Nou sipoze kontan okontrè. Paske y ap pèsekite nou pou Bondye. Sipoze kontan kontrè paske y ap pèsekite nou pou Jezi. N ap retounen dèyè. Kote lè Jezi te fin voye disip yo, disip yo nan Matye chapit, nan Mak chapitre 16 vèsè 20, disip yo pati, y al anonse bòn nouvèl la toupatou. Senyè a t ap travay ansanm ak yo. An menm tan, Li t ap fè anpil mirak tou pou montre sa yo t ap di a se vre. Disip yo te ale, yo te obeyi. Donk, se sa a pou jwenn nan mitan tout kretyen, kretyen ta dwe obeyi. Kretyen dwe toujou obeyi Bondye. Toujou dwe obeyi lè Bondye voye yo. Gen moun k ap tann se lè l dòmi. Li dòmi l wè l ap fè yon evanjelizasyon pou l al fè l. Oubyen se lè yon moun pote yon mesaj ba li, li di l pou l al fè yon evanjelizasyon pou l al fè l. Tande, Bondye gentan ba nou yon travay ki se evanjelize patou lemond, preche labòn nouvèl. Sa ki kwè va delivre, sa ki pa kwè va kondane. Donk li deja ba nou yon obligasyon. Nou dwe ale preche levanjil la. Lè se Bondye tankou ki swa pa yon sonj oubyen pa yon lòt sèvitè ki voye w al preche levanjil la, gen yon bagay ki pi ekstraòdinè ki pral pase. Men sa pa vle di se sèlman lè w dòmi ou fè yon sonj lè yon sèvitè di w ou dwe al preche pou al preche. Il sifi ke ou mete Bondye nan bak ou, bak la pap fè nofraj, li pap koule, preche bòn nouvèl la. Donk youn nan bagay pou nou soulinye ke levanjil Kris la Li akonpanye avèk ansèyman e mirak. Levanjil Kris la pa yon fab, li pa, li pa, li pa yon, li, li, li pa yon bagay kote ke m pa ka pwouve sa m ap di a. Mwen sipoze pwouve sa m ap di a. Paske travay Bondye a, pa bliye ke Bondye ba nou pwisans. Li ba nou pouvwa pou nou gouvène. E youn nan bagay pou nou soulinye, Bondye di nou kote nou met pye nou m ba nou l kòm eritaj nou. Kòm eritaj. Levanjil la akonpanye mirak, demonstrasyon. Li akonpanye lafwa. Donk levanjil Kris la, li pa yon fab. Donk n ap pran sèlman grenn vèsè sa a pou nou tèmine, nou pa prale twò lwen. Levanjil Kris la, li pa t vini pou yon sèl vil, li pa t vini pou yon sèl peyi, men li te vini pou tout moun. Se vre, Jwif yo an premyèman, men lòt nasyon yo an dezyèm pozisyon. Nan Lik chapitre 4 vèsè 43, ki sa l di? Li di, fòk nou anonse bòn nouvèl gouvènman Bondye wa a bay moun lòt lavil yo tou. Paske se pou sa Bondye voye nou. Alelouya. Se pou sa Bondye voye nou. Se pou nou preche levanjil la patou le mond. Preche levanjil la bay tout moun, nan tout vil, nan tout peyi. Se pou n anonse bòn nouvèl la. Ou menm k ap tande mesaj sa a, mwen swete ke ou met Jezi nan lavi w. Ou menm ki poko gen Jezi, vin jwenn li. Pa bliye, Jezi te di nan Jan 3, vèsè 16. Bondye te tèlman renmen nou, li bay sèl pitit li a, Jezi Kris vin mouri pou nou sou le bwa di Kalvè. Donk, li pa t voye pou l te vin kondane nou. Donk, aksepte Jezi nan vi ou, jodi a menm. Paske Kris ap rele w. Paske Bondye bezwen w. Bondye bezwen w antre nan wayòm li. Antre nan pak la. Menm jan l te gen 20 mouton. Alò 100 mouton. Nan pak la. Youn te ale. Li te lèse 99 la. Pou l t al chache grenn mouton an. Vin jwenn Bondye. Vin jwenn Bondye. E si w kwè, ou va delivre. Ou va sove, ou va gen lavi ki p ap janm fini an. Vin jwenn Bondye. Pote chay ou yo. Ak tout pwoblèm ou yo, ak tout kalamite ou yo, vin jwenn Jezi. Jezi kapab ede w pote chay ou yo. Jezi kapab delivre w. Jezi kapab sove w. Ou menm ki se kretyen deja, sonje ke ou se yon anvwaye de Dye. Sonje ke ou dwe al preche la bòn nouvèl la. Yon anvwaye se yon moun ki preche, ki p ap di pawòl pa l. Men, k ap di pawòl moun ki voye l la. Nou menm antanke kretyen, nou se yon anvwaye de Dye. Nou dwe fè travay Bondye voye nou fè. Menm jan Jezi te vin fè travay Bondye te voye l fè. Nou menm tou, nou dwe fè travay ke l te voye nou fè. Se evanjelize tout moun, toupatou. Pa dekouraje. Yon kretyen pa dwe parese. Yon kretyen dwe toujou ap fè travay Bondye. Vin jwenn Bondye. Li va ba ou lavi ki p ap janm fini an. Ke Bondye beni nou. Se te zanmi w frè w Evens Joseph. Yo rele m predikatè tou. Men w ka rele m jan w vle. Paske Bondye te gentan fè m anvan tit la. Predikatè se nèke yon tit. Men Bondye te gentan fè m anvan tit la. Ke Bondye kouvri w, ke Bondye avè w. Ke Bondye fè gras nan lavi w. Mizèrikòd ou pa fini, konpasyon Bondye pa fini, li renouvle chak maten. Chak maten, mizèrikòd ou pa fini, konpasyon Bondye pa fini, li renouvle chak maten, chak maten. Resevwa mwen kòm yon ofrann damou, yon sakrifis ki fè kè ou plezi, kòm yon pafen ki gen bon sant, Senyè. Kòm yon pafen ki gen bon sant, Senyè.